www.haitiansonas.com. E si nou pa konnen, nou avèk yon atis ki soti byen lwen la. E nou gen pou wè tout bagay fòme, fòme. Atis la ap mete bagay tèt anba wi. Genlè se fredi a. Wi. Ay, jan bagay yo tchoubo an, bay plis gaz. Se plis gaz k ap bay. Nou gen atis sa ki rele Mitch ki soti nan gwoup Turbo. E albòm nan fèk soti. E albòm nan rele Devosyon. Nou pral break it down, kijan bagay yo ye, ki bò Mitch soti, e ki bò atis la fè mèvèy. Èske m wè atis la rive a Boston? E kounye a gen bèl djaz ki pran Boston an la, atis la di, ah, m vin fè yon branche. Mitch, pale avèk tout moun yo pandan w ap swiv tout bagay, e di moun yo kiyès ou ye. Bon, mwen menm non pa m, anvan tou, anvan tou fò nou kòmanse, fò m salye Haitian Jonas, bon bagay, k ap fè yon travay serye, yon travay pozitif nan kominote a, k ap fè yon bon bagay, m mande nou pou nou sipòte l, paske se pa tout moun ki fè travay sa w ap fè nan medya a la, ou konprann. Bon, mwen menm non pa m se Ti Mitch, nou fèk debake nan vil la la avèk yon albòm ki rele Devosyon, ou konprann. Djaz la se Florida l ye, ou konprann. Bon, nou vin bò isi a nan Boston paske nou renmen sa k ap fèt la, nou renmen mizik ayisyèn, so nou vin avèk albòm nan bò isi an pou nou fè moun Boston santi kisa Turbo a pote pou yo. Aktyèlman nou gen albòm nan la an vant nan vil Boston, ou konprann. Nou gen anpil moun, anpil radyo ki ap travay avè nou. E Jonas, m kwè w konn sa tou, frè pa m. Ou konprann, ou menm ou se youn ladann tou. Ou konprann, nan Turbo a. So dèfò, menm menm, m p ap ba nou manti, e gwoup la se Florida l ye, men pa bliye, pa bliye ke nou tout se Ayisyen nou ye. Dèfò, se Ayiti nou sòti. M ap salye Dèlma, bò lakay mwen. M ap salye Kafou. M p ap kite Kafou a tonbe menm. M salye Turgeau. Majistra m jodi a Jérôme. Majistra Jérôme. Bon bagay. Batè serye. And then, m p ap ba nou manti. E trè pwochènman, moun Boston ap enjoy djaz la live. Trè pwochènman, Jonas. M p ap ba w manti. Nan Devosyon, m konnen e ou soti Florida. Disney World oswa Little Haiti? Which one of them? Mwen menm, m soti Disney World, Little Haiti, epi nou fè tout fon sèl. Monchè, m konnen ke w ap fè anpil bagay, paske moun yo pral gade w la, w pral avè Zolan, kijan w ap pèfòme nan nouvo videyo ou genyen, w pral avè Zolan. Ou ka di moun yo ki hot video pou moun yo al gade pou gen hit lan more. Bon, men m gon videyo nan YouTube, mouvman sa m pa vle l, e which is ke m konnen ke ou menm trè pwochènman w ap lage l bay fanatik ou yo. Ou deja lage l. Ou deja lage l deja. M fè erè wi la nan moman sa la. Genlè m bay yo. And then, m p ap ba w manti, se yon videyo ki trè nice, k ap mache tout kote. Se mouvman sa m pa vle l, e Ti Mitch, bon bagay k ap depoze. N ap voye tout moun al gade l otomatikman ke nou jwenn li nan, depi patnè pa m lage l, nou pa ka pa jwenn, nou pa ka pa jwenn li nan Facebook. Pa gen manti nan sa menm. E m ap di moun yo nan sans ou se yon nouvo atis e nan HMI lan, paske gen anpil konpetisyon, anpil djaz ap, anpil atis ap kite djaz e m wè se yon dezòd. Paske m wè se yon bagay lajan, se yon bagay polemik, ou konprann sa m vle di la. Ou menm ki atis ki nan Turbo an, èske ou ka predict future? Èske ou pral kite djaz sa? E èske ou ta renmen kite? Paske se yon djaz ou kòmanse. M wè pifò nèg yo nan mizik, ou konprann sa m vle di la, yo kite djaz yo pou y al fè yon lòt bagay. Èske ou wè sa nòmal pou ou menm ki nouvo atis ki ta renmen evolye nan kominote ayisyèn nan? Paske Ayisyen ap pèdi konpa a. Bon, aktyèlman kote n ap pale avè nou, konpa an bès anpil, e m ka konprann sa. Nou gen anpil atis nou yo ki nèg yo dekouraje. Mwen menm pèsonèlman, kòm yon upcoming artist k ap vini nan biznis lan, m p ap ba w manti, se paske m se yon nèg ki gen anpil pasyans, e m kwè nan Bondye, e m kwè nan talan m tou, m kwè nan sa ke m ap fè. Se sa k fè m la toujou. E m ap mande pou nou, pou tout moun k ap sipòte mizik ayisyèn yo, sipòte new atis yo, paske se nou menm k ap vini, k ap ranplase sa k te la deja. Sa k te la deja ap fè yon bon travay wi. Yo fè yon bon travay, m pa kritike yo, m pa kritike tout djaz ki la, tout new atis nou yo, tout gwo moun yo k ap fè bon bagay yo, m kontan sa. Men n ap mande piblik la sipòte new moun yo k ap vini yo tou, paske nou fè anpil efò, men chemen an pa fasil. Se sa k fè gen anpil nan mesye yo, dèfwa yo rive nan wout, yo vin oblije fon dekouraje. Se pa fòt yo, se jan biznis lan, jan etchèmay la ap vire a. Men ou konnen, tout bagay, depi w met lafwa w nan Bondye, m panse ke tout bagay ap mache byen. Nan dezyèm kesyon pou m reponn, kote ke gen anpil nèg k ap kite benn nan tou, konsa tou gen nèg ki dezòd tou, e ki pa gen disiplin lakay yo, lè yo nan yon benn, e pa gen respè, e pa gen, bon, ou konprann diskisyon. epi nèg lan vin oblije, bon, li fè chemen pa l, which is ke m panse ki pa bon, men kanmenm dèfwa nèg la fè yon bagay ki bon pou li, ou pa ka vin twò kritike l. Si w pa konn sa k pase, ou pa pale. Ou pa pale. M ap di mèsi anpil. Dènye kesyon mwen ta renmen poze w, Mitch, ki lekòl ou te pase an Ayiti lè w kite ane 89? Paske ou bezwen fanatik sa yo. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Bon, e, bon mwen se nèg ki te, primè mwen se collège normalien, e, m kwè ki Bwa Vèna. Bon, nou konnen nou gen yon tranbleman de tè ki pase an Ayiti, malerezman, ki fè anpil dega, ou konprann. So, nou pa konnen si etablisman sa yo, etablisman eskolè sa yo, kòman yo ye, dèfò. And then, etid segondè mwen se collège Roger Anglade. Ou konprann? Epi aprè sa, m bon, nèg vwayaje, nèg bò isi an la, nèg ap fè mizik, ou konnen. Nou ka fè lòt bagay, men mizik an n pa ka lage l. M ap di mèsi anpil. Ou mèt lage videyo nèg moun yo pral wè kounye a la, lage. Mouvman sa m mare l. Mouvman sa m pa vle l. W ap gade HaitianJonas.com. Yes, sir. This is a new artist. It's in the town from Florida to Boston. He's going next to New York. So people support the artist. You Haitian, you know what it is. You know what time it is. One love. One love. Haitian Jonas, Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year, everybody. One love. Thank you. You're watching HaitianJonas.com. Perfect. Mouvman sa m pa vle l. Oh. Mouvman sa m pa vle l. Apa w kite m tonbe, pouki w pa leve m souple? 5 è di maten fin pase, ou pa bò kote m. Mande kisa m te fè w, afeksyon m pa t ba w, pou sa w pati byen lwen. M ape chache w, m pa sa viv san ou. Pou fè m plezi, cheri retounen nan vi m ankò. Santi kè mwen brize, bezwen karès, soulaje li. Kò mwen bezwen fòs ou, bezwen pafen, bebe, leve, doudou. Pa kite m tonbe non. Baby non, mouvman sa m pa vle l, mouvman sa m pa vle l. Ou kite m tonbe, tonbe, men kè m ap rache. Mouvman sa m pa vle l, mouvman sa m pa vle l. Cheri koute. Ou kite m tonbe my love, ou pa konnen kilès m ye. Kote mwen ye, ki kote m kache. Se mwen k te kraze lanmou nou. Ban mwen yon chans, yon dènye chans. Oh, pa kite m tonbe. Non, baby non, mouvman sa m pa vle l. Oh, mouvman sa m pa vle l. Ou kite m tonbe, kite m tonbe. Men kè m ap rache. Mouvman sa m pa vle l. Mouvman sa, mouvman sa m pa vle l. Mouvman sa m pa vle l. Let's go! Speed. Bring me back my love.